Papen pral vin la. Tcheke mwen, m degaje m. Papen pral vin la nan yon segond. Ok. Kèlè Papen gentan la? Maestro, Gè la granmoun. Sa k ap bay, sa k ap bay. Anfòm bro, anfòm man. Nèg yo chèlbè papa. Vant lan k ap gwo sèlman. Wala di GQ Magazine. Eh bon, bon, yo, maestro, sa w pran la? On ti ji sitwon li ye, ji sitwon. Ah, ji pòm li ye. Kenbe la papa. Monchè, m pa fèmen pòt la non. Fèmen pòt la. Fèmen pòt la. Sa. Granmoun! Sa w gon fre konsa, gad on nèg. W ap swiv, maestro. Monchè, mwen non, monchè, m poko nan nivo. M poko nan nivo, monchè. Bon, maestro. So, pale m de pwojè film nan, man. Kòman sa ap mache la? Monchè, n ap avanse seryezman. Pou le moman, mwen gen plizyè aktè. Mwen gen plizyè aktè nan pwojè a. E se de teknisyen n ap chèche. Paske ou konn isi New York, brother, difisil pou jwenn de teknisyen I know that, I know that. Patisipe nan pwojè sa. Non, men m konnen ou te kòmanse, ou kòmanse ta. Wi, mwen gen de twa moun. Ok. Mwen gen de twa moun, men se moun ki okipe, k ap travay. Ou konnen. Mwen konnen l ap difisil pou nou jwenn de moun k ap travay an plen tan. Yeah, yeah, nan pwojè sa. Non, men se New York ou ye. So, Ozetazini, isi, papa, w al fè tout bagay an menm tan, fò w al travay. Ou konprann? Menm mwen menm, fò m bay blan lè a, bagay sa. Men pa kont, mwen jwenn yon seri de moun kòmsi ki vle travay nan pwojè a, paske yo kwè ladan l. E plizyè lòt bagay ankò. Bèl bagay. Mwen menm, maestro, ou konnen m la. E pa mouye, e pa mouye, so. Fò m nan pwojè a nèt, ou gen tout sipò m. E aktè prensipal. Aktè, ou konprann. Nou pral act, nou pral fè koze, man. Nou pral fè koze. M la, jan m di w lan, m vle bay tout mwen menm pou pwojè a. M vle patisipe nèt ladan l. And sa k ap fèt lan, l ap fèt de kalite. Sa youn nan bagay ki fè m renmen l tou. N ap vanse, man, n ap vanse. Monchè, nou oblije avanse paske nan kominote a gen mizik, gen konsè chak semèn. Yeah. Genyen, Pa manke konsè. Gen videyo. Chak semèn ou yon videyo soti, men pa janm gon film ki soti. Pa janm gon film. Poukisa kòmsi gen plizyè atis evanjelik, pandansetan pa ka gen de aktè kretyen? Aktè kretyen, yeah. Ou konprann? Pandansetan, Facebook, TikTok, full avèk moun k ap fè, k ap fè, k ap fè, k ap fè lòbèy. Lòbèy, y ap fè koze. Y ap fè koze. Pandansetan nou menm nou chita, n ap, e nou, e yo n ap gade. Yeah, yeah. Ou konprann? Antouka, se nan nivo sa nou ye avèk pwojè a, n ap avanse seryezman. Non, men se verite, paske m sispèk nou ka fè plis. Right, nan kominote evanjelik lan, gen anpil bagay ke nou ka fè ki pako fèt deja. Si n pran san nou reyalize yo, bon, m panse moun yo ap vrèman apresye sa, pèp la apresye sa, epi non Bondye ap beni tou, ou konprann? Yes, yes. Yeah, studio bèl wi, man. Yeah. N ap studio nan men granmoun. N ap travay, la w ap rekòde albòm ou an. Oh, bon mizik m sot tande la, maestro. Anmwe. Granmoun, pwojè w yo menm, m sonje w te gen yon pwojè avèk Sébastien Pierre. Sébastien. Pwojè a prèske, pwojè an fini, pwojè an fini. Pwojè sa fini lontan. Tout mizik yo fini deja. M pral fè w tande kèk nan mizik yo tou. Epi, se jis videyo. N ap choute avèk Real Dre, m kwè w konn Real Dre. N ap choute ansanm avèk Real Dre, e ki yon ti jan difisil dèfwa. So, misye fè anpil deplasman, bagay sa yo. But se videyo k ap fèt. Plis videyo, epi depi videyo yo fèt, nou lage. Epi ou konnen tou, chak mizik gen tan pou lage yo. Nou pa ka just lage tout an menm tan. Men pwojè an fini. Pwojè an fini. Si n vle lage pwojè an aprè midi an la, nou ka lage l. Monchè, m ap tande mizik ou yo, man. Mizik ou te fè m tande lòt jou yo, man, se Yeah, man. Nou gen plis toujou, man. E bon pou yo. Ou t ale, ou pa t fin tande mizik yo. Ou pa t fin tande mizik yo. Nou ka fè yon jounen ap tande mizik la, monchè. Yeah, pwojè mwen menm ak Sébastien an fini. M gon pwojè ansanm avèk Peter Michel, ki fini tou. Ti Peter. Yeah. Alo Peter. E m gen pwojè pa m ki fini deja tou. K ap lage lòt ane. E bon pou yo. Lòt ane, Maes. Ane 2027, non, 2022. Yeah, yeah, lòt ane. N ap pran san nou. Men kounya m focus a film a Jean-Marie Papin, Papin ye. E li ye, e li ye, e li ye, Jean-Marie Papin ye. M sèl Denzel Washington. Ah wi, eben, nou pral rele kèk moun la pou nou konnen kisa n ap fè, paske nou bezwen plizyè lòt aktris. Se trè trè enpòtan paske m gen aktè deja, m gen de twa aktris. M gen kèk moun nan ide m tou m ka rele. M gen kèk moun nan ide m. M konnen mèt New York la. Non, m gen kèk moun, m gen kèk moun ki zanmi m, si m rele yo m panse yo ka patisipe. Bon. M kanpe la. M fè de sekrè! Eben, kòman nou al travay nou bro? Let's go, let's do it, man. Let's do it. Kot ji pòm nan? Kote ji pòm nan fini? E kwè w di m ou pa bwè ji pòm, man? Ann bay. Yeah. Gen twòp sik. Yes, sir! Ciao! Men atis la! Yo. Gen la! Sèl ou t atis nan peyi a. Sèl ou wi, Jean Marie Papin li ye. Pa gen ni 2, pa gen ni 3. Mezanmi, manman misye ap fon diri anlè a. Pran sant bagay la lontan menn. Nou tèlman, nou tèlman grangou nou oblije kite kay la pou n al manje. Pran sant lan anlè a. Mom is cooking, bro. Pa de diri non. Mom is cooking. L ap pran tan. Nan ki restoran nou pral la? Bon, m pa bezwen site non restoran paske yo p ap peye nou pou sa. Yo p ap peye nou. Nou p ap fè, nou p ap fè. Non monchè, pa gen piblisite. Jan piblisite. Pa gen piblisite. Nou pral pase nan studio Jeff la. We going to Jeff. Nou pral pran Jeff, apre sa, nou pral manje. Fò di Jeff te sipoze la tou. Wi, Jeff te sipoze la. 2 zè tan de sa, l di n l ap vini. Nou pa janm wè l. Jeff e konsa l ye. Nou pa janm wè Jeff. Nou pral. Jeff e konsa l ye. Jeff lè l di w 1 è, w mèt tann 5 è. On Ayisyen l ye. Lè Ayisyen l ap ba w. Oh, kote w pake la, maestro? A pa maestro, a pa mwen. Oh. Right. Alright. So he was outside trying to get back in. Maestro. Yo pa kenbe m nan kisa, papa? Men Jeffrey. Jeffrey. Pati sa sali men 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 men. Sia yo ye. Salut pèp la. Men le peuple salue. E pa le peuple s'amuse non, te konn sa ki le peuple s'amuse? Le peuple salue. Mezanmi se Jeff youn nan pi gwo enjenyè de son nan vil la, nan New York. Ap bay la. Antre nan kay la non, pa ka vin la ap se deyò vin chèche non. Sak gen anndan maestro? Avanse fò parèt, fò pale a moun yo. M pale deja, m parèt, m di le peuple salue, salue le peuple. I'm a man of few words. Apa bab la fin blanch. Bab la fin blanch mesye. Ok. Bon konvèsasyon m te kòmanse gen avè w yè swa, piga m fini l nan kamera a. Men wa benyen je Men studio a, men studio a. Men pwodisè moman an, men dwèt beni. You on TV man. Men dwèt beni. Ah! Mezanmi men dwèt beni mwen se Jean Marie Papin. Men dwèt beni an, e pwodisè moman an sa. M konn tande, oh tout tan m ap tande dwèt beni. Mezanmi woo! Ou wè kamera pap sispann kanpe. Tou pran la. Mezanmi nan studio Jeff la ni la men ni. Jachel te rese la deja wi. You cooking something man. Yes. Ann bay vag. Wè m kanpe kamera. Wè m kanpe kamera. Wi, mwen tande. Tankou se ou menm k ap dirije, ou pa k ap choute an menm tan. Epi nan editing nan se ou menm ki script lan, si se ou menm ki ekri li, ok, w ap la nan editing nan, but se pa ou k ap edite l, fò w jwenn yon lòt zye, yon lòt zòrèy, epi fò gen scoring ki fèt, e fò gen moun ki konpozè, bagay sa yo. M gen kontak sa yo tou. Epi men manje a. Mezanmi men diri a, men diri a. La diri a prale, la, la. La, pa fè sa, maestro, w ap kase bas. Dam nan pè kamera, so sa k ap vann nan, si nou bezwen manje.